Yo, m pa konprann menn. Ou vin la menn, ou fèmen bouch ou menn, ou pa janm di anyen menn. Sa k pase? Ah monchè menn, kò fè mal m genyen konsa papa. Ou menm monchè se kò fè mal ou genyen menn. Men grangou m grangou la baz. Ou wè peyi bloke, kòmsi vant mwen tou bloke tou baz. Ah, se te grangou m grangou menn. Ah, m desann nan lanmè a pi ba, m al pran ti ben lanmè. Nèg yo tèlman fòkè, ata w ka wè yo kriye sou lanmè a wi menn. Ah, sa prale menn. Baz, ou wè? OG, OG, OG. Gad, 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 yo. Ah, sa fè lontan. Mesye, ouvè, ouvè. Chita, ti mesye. Ah, sa k pase menm? Ebyen, pa m la menn. Ah, e di m ap di misye la menn, so, peyi a tèlman bloke menn. Menm vant mwen bloke. Aprè m kwit 3 pòt diri menn. Tonnè boule m vant mwen pa plen. Kolagèt, ebyen menn, sa ye la menn? Ah, m pa konnen menn. Moun pa ka manje anndan yon peyi menn. Diri ap moute tèt nèg. Ah, bagay yo rèd zanmi. E vant mwen, yo, kòmsi vant mwen elaji, l vin pi laji menn. E vre? Wi menn. Ebyen, pa vant ou gen non menn, ou gen pans. Pa fè sa. Oh, ah, monchè, alèz mwen. Bagay yo rèd. Men, on nèg boure 3 pòt diri menn. Misye li menm l ap pale de pwoblèm manje, pandan ke manifestasyon 24 sou 24 menn, yo, se pil pwoblèm. Bon, sa k pi di anba lavil menn. Kote n konn pase pou n al lekòl lontan. Pandan m ap desann la maten an menn, m wè, gade, 10 mò atè a menn, gen 4 blese ladann menn, 6 yo mouri.